An 2005, Kessy fè yon mizik ki di yon bò l se dlo, lòt bò l se dife, se wè yo wè l, yo pa konnen l. Jounen jodi a, si w bezwen l al chache l anba tè. Black Alex te di, Lavi a long, li pwale, l ap kite l, sa l fè mal. Sa vle di, li te regrèt lè l gen pou l mouri. Black Easy te di, Yon sòlda tonbe p ap ka kraze yon lame. Li vle di, tout mizisyen yo mèt kite djaz la, djaz la p ap ka kraze, paske li se yon fòs. Nan moman m ap pale la, y ap chache Black Easy, yo pa ka wè l. Barikad gen yon mizik ki rele Jwi lavi w. Nan menm mizik sa a, Izolan di chak fwa l ap viv li pa janm panse ak lanmò e lè l kwaze yon antèman li etone, kè l bat fò, sa vle di li san espwa aprè lanmò. Epoutan, gen yon kretyen ki chante, li di konsa, lè lang mwen, lè lang pa mwen va fin pale e kò mwen nan tonbo, louranj pou Bondye m a va chante. Ak rachte yo, ak rachte mwen yo anwo. Men diferans lan waw! Kèl espwa! Wyclef Jean di se pi gwo pwoblèm li t ap genyen si l te gen 24 èdtan pou l viv, ala traka pou moun ki san Jezi. Epoutan, apot Pòl di, pou li menm, lanmò se yon gen, li vle di, se genyen li genyen lè l mouri. Azò te di, tan pou l mouri malere, li pito mouri jèn gason pou moun pa konn afè l. Epoutan, gen yon otè levanjil ki di, pito m soufri pase m pèdi. Gen yon lòt otè levanjil ki di, lè tan m rive pou mwen mouri, m ap lese tout bagay nan lavi m, mwen p ap kriye, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Satan fè mond lan chante, lè m mouri, ala baton y a ban mwen. Poutan, Sentespri Bondye fè pou n pa l yo chante, lè m mouri, m a viv ankò. Sa k dwòl la, pandan tout atis nan mond lan regrèt lanmò yo, Evanjelis Telor menm chante jiskilè l pral adore tankou lèzanj. Aswè a m ap di w, mete konfyans ou nan Granmèt la. Kontinye ba l lwanj nan tout tan ou genyen avan ke w mouri. Pa bliye pataje l, n ap rekwaze trè byento. Ou menm ki poko aksepte Jezi, aksepte l nan lavi w.